Konesans se yon zam k ap tonbe tout tèt ki vid. Men konbyen moun k ap kouri dèyè konesans? Èske san konesans ou panse ou ka viv? San konesans, rien est possible. E ou menm, pouki ou pa chèche konesans pa w pou surviv nan lavi sa? De jou an jou, lavi ap vin pi di, plis mizè ap ogmante, se plis ou bezwen konesans pou viv nan lavi sa. Gen 90 pousan pratik, 20 pousan teyori. Ou pa nan laj pou ap griyen dan ankò. Li lè li tan pou revolte kont tèt ou, pou pran lavi w oserye. Viv sou tè sa, li pa fasil. Aprann yon bagay pou kapab itil tèt ou demen. Se ak sa ki nan men w lan, ou pral pare kou lavi a pral ba w pi devan. Pa gaspiye lavi w. Chak minit lavi ba w se yon opòtinite pou ganye lavi w. Pa jalou yon zanmi w ki reyisi avan w, pandan ou te kòmanse menm kote avè l. Pa rann ou jalou, paske wout pa w la, li pi lwen pase l. Nou pa gen menm pwen darive. Kote yon moun ki reyisi rive, se la yon lòt moun kòmanse. Lè w pa gen konesans, ou pa gen objektif, ou tankou yon moun ki moute yon taksi, chofè a mande kote ou prale, epi ou di, m pa konnen. Epi chofè a kòmanse kouri avè w, fè wonn vil la san pwen darive, jis pou fènwa tonbe sou ou. Anpil moun konsa gaspiye tan yo pou granmesi, san objektif, san konesans. Kòman w ap fè rive si w pa gen objektif? Lòt moun yo ki reyisi lavi yo, se pa anyen yo gen plis pase w, men yo jis motive e travay di pou yo vin moun yo ye jodi a. Ou kapab reyisi lavi w, li pa enposib. Kòmanse kounye a pou di, mwen menm, m ap reyisi o non de Jezi. Gen de jou ou ka santi w pa motive, ou ka santi lavi a pa gen sans pou ou, ou ka santi w sèl nan dezè a, ou tonbe, w ap rele pèsòn pa reponn, ou santi w pa kapab ankò, w ap rele pèsòn pa pote w sekou. Lè sa yo rive, pa bay tèt ou pwoblèm. Gen de bagay si yo pa rive w nan lavi, ou p ap kapab gen temwanyaj. Bondye ki te kreye w la, li k ap toujou la, li p ap abandone w. Lè ou gen konesans, ou gen espwa, e espwa fè viv. Jodi a, lavi w dwe pran yon lòt direksyon. Mete w djanm pou w afwonte desten w. Objektif ou nan tèt ou ak motivasyon, se ou ki konn kote ou vle rive. Aksepte peye pri a nan bay tan w nan sa ke w kwè ke w ap rive. Ou gen yon sosyete k ap tann nan men w yon bagay ki pral itil yo demen. Sosyete a konte sou ou ak konesans ou, w ap fè valè yo. Pa sispann travay, ou gen yon kote ou vle rive, pito ou mize nan wout ou pote bon nouvèl. Fò w gen pasyans pou reyisi. Fò w pa pè afwonte tèt ou pou reyisi. Fò w pa pè kritik pou reyisi. Fò w gen yon pwen darive pou reyisi. Fò w fè sakrifis pou reyisi. Fò w renonse ak dekourajman. Reyisi se yon chwa.